Bonswa, bonjou, kòman nou ye? Donk, nou konnen dòdinèman se Pastè Renaud, Coach Renaud, donk, e kretyen a siksè. Jodi a ankò yon fwa, nou vin rankontre avèk yon pilye e yon chevronné, quelqu'un qui connaît bien le chemin du succès. Il s'agit bien, donc, de notre professeur, Maître Beauvil, ebyen, ki pral fè yon ti pale avè nou jodi a, e de cette grande opportunité ke mwen menm avè w nou genyen pou nou kapab chanje lavi nou. On va parler de Patreon Pay. Mèt Beauvil, bonswa, kòman nou ye? Bonswa Pastè Renaud, ankò yon fwa nou salye w, nou kwè se dezyèm live n ap fè ansanm, donk, e konsènan konpayi sa, nou salye tout moun ki branche la e tout moun ki pral branche aprè. Donk, a tit pou videyo sa, nou vle fè yon disclaimer ke nou vle mete yo dans le bain, tout sa n ap di a se a tit d'éducation ke n ap fè li, donk w ap jije li, w ap evalye li pou wè si l bon pou ou, pou pran l. Donk se yon opòtinite ke nou jwenn, nou ofri w li, nou eseye ke l ap bon pou ou. Donk tout sa nou di a, donk ou pran desizyon pèsonèl ou pou pran li. Alors, et comme je vous l'avais dit tout à l'heure, donc, Maître Beauvil est professeur, donk, expert en finance, ki ede anpil moun avanse. Pa bliye mwen di nou, gen deux types de chrétiens, il y a tout simplement le chrétien, mais il y a aussi le chrétien à succès, le chrétien réussi. Donc, aujourd'hui, peut-être ce soir, ou bien quand même, et donc, en cette présente minute, on va parler de Patreon Pay, une grande opportunité ke Mèt Beauvil pral pale nou de li. Kisa k Patreon Pay a, Mèt Beauvil? Donk, asireman ke gen nan nou ki gen dwa gentan tande pale de konpayi sa, gen anpil nan nou tou ki gen dwa poko tande pale de konpayi sa. Patreon Pay se yon opòtinite ki sou entènèt la, gen plizyè lòt opòtinite ki sou entènèt la ki bay posiblite moun fè passive income. Kisa yo rele passive income? Passive income se yon income ke w fè san ke w pa bezwen fizikman fè anpil aktivite kòporèl pou jenere income sa. Donk gen posiblite pandan ke w ap dòmi, pandan ke w kouche, pandan ke w legliz, pandan ke w bò plaj, w ap fè kòb sa. Ebyen Patreon Pay ofri moun opòtinite sa, yo menm yo envesti nan domèn oil, donk sa ki se gaz, donk kote ou menm olye ke se ou k al achte gaz la pa ti bokit, pa kamyon, ebyen yo menm yo envesti nan oil la pou ou, epi yo peye w apati de envestisman ke yo fè a. Yo peye w apati envestisman ke yo fè. Yes. Ou sot di yon bagay la ki vrèman enteresan, se ke ou sot di ke pandan w ap dòmi epi w ap fè kòb la. Sètadi ke sa ke m aprann, m toujou konprann sa, moun ki viv pi byen, se moun pandan y ap dòmi epi lajan yo ap fè lajan. Enben, Patreon Pay se opòtinite sa ke nou ofri w, paske kòb ou mete nan Patreon Pay la, y ap ba w 300 pousan de valè ke w mete a. Donk gen package pou tout moun, kòmanse de 25 dola rive jiska 2000 dola. 2000 dola se asireman pli gwo package ke w genyen an. Yon moun ki envesti 2000 dola nan Patreon Pay, enben Patreon Pay ap peye w sou yon peryòd de 10 mwa, l ap peye w 3 fwa valè ke w mete a. So, sa vle di ke si moun nan ofri e rantre nan Patreon Pay avèk 2000 dola, Patreon Pay ap peye l pandan 10 mwa. So, sa vle di konbyen tan moun nan ap pran pou l tire kòb ya nan Patreon Pay? Nòmalman, anvan nou reponn a kesyon sa a, nou pa vle ke moun rete nan fènwa nan sans sa a. Gen moun ki panse se 10 mwa w ap tann pou retire kòb ou a. Non. Nan Patreon Pay, ou ka retire kòb ou a chak jou Bondye mete. Pa egzanp, yon moun ki achte yon package 2000 dola, donk y ap peye w 30 dola chak jou. Yo peye moun nan 30 dola pa jou? Pa jou. 30 dola pa jou la, sa vle di 7 jou sur 7 oubyen? Yo peye de lundi au vendredi, yo pa peye samdi avèk dimanch. Oh, se di. Lè nou di 30 dola, se 29 dola 99, nou awondi l a 30 dola. Awondi l a 30 dola. Nou fè round up la. Yeah. Ouais, se di ke y ap peye w chak jou. Chak jou 30 dola, lundi, du lundi au vendredi, se di ke si nou pran 5 pa 30, sa bay yon total de 150 dola. Donk, ou ka retire kòb ou a chak jou, si w vle, ou ka retire kòb ou a chak semèn, ou ka retire l chak 2 semèn, oubyen ou retire l chak lè li dwe. Pwofesè, moun nan ka retire kòb la chak jou? Chak jou, chak jou. Mwen menm, e tanzantan m al gade nan account mwen, m wè yon kòb, m retire l. Waw, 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 sa se sipè. Sa se sipè. Ekoute byen. Nòmalman, m mete pou semèn, men nenpòt lè m al gade, m wè kòb, m retire. Ou wè kòb, retire. Jodi a m fè plizyè retrè. Sa ou konprann sa. Donk, c'est une grande opportunité. Il a bien dit. Li di ke ou retire kòb la chak jou 30 dola. Imajine, pa egzanp, si ou envesti 2000 dola, 30 dola pa jou an rezon de 5 jou pa semèn, un mois, ça compte environ 4 semaines. Dans 4 semaines, vous aurez à avoir 600 dollars par mois. Wi, prèske sa, men pa bliye yo peye pa jou, sètadi ke nan mwa e pa 4 semèn sèlman li genyen, nou pa konte nan semèn, se pa jou, nan mwa gen ti, gen semèn tou ki gen yon 2, 3 jou anplis. Donk gen mwa ki gen 4 semèn avèk kèk jou. Donk, teknikman, nou ka di 23 jou miltipliye pa 30, donk ou ka fè yon 690 dola konsa. Donk, si w miltipliye sa pa 3 mwa, l ap ba w 2070 dola. Sa vle di 2000 dola pou envesti a. Donk, nan 3 mwa w retire l. Waw, kèlkeswa kòb ou mete nan Patreon Pay la, mezanmi, mezanmi, eskize, eskize. M ta renmen ke nou pran sa avèk beaucoup de sérieuxité tout sa, ok, paske sa, mwen menm se yon bagay mwen toujou di, paske vous savez, la dernière fois que j'étais ici, nou t ap diskite, epi gon moun ki te di ke, alò m sonje sa, e gon vèsè nan Bib la ki di ke vous aurez toujours les pauvres avec vous. M pa tèlman apresye vèsè sa, paske m konnen gon fason pou vi nou chanje. Ok e nou la n ap chèche pou ou e tout sa ki bon n ap pote yo pou ou. Je trouve que cette opportunité c'est une opportunité donc à saisir, il faut apprendre à saisir l'opportunité. Donk mwen mande nou sezi opòtinite Patreon Pay lan. Donk an nou tou senpleman bay moun yo kèk, pa egzanp, an nou moutre moun yo an pwosesis kòman Patreon Pay la fonksyone, nan ki website epi ki kote yo prale, epi kòman pwosesis lan fèt. Nòmalman, et je comprends bien que ou di ou pa dakò avèk li, men moun ki te di pawòl sa se maître des maîtres ke l te ye. Si l di w ap toujou gen pòv avè w, donk ou dwe kwè ke w ap toujou gen pòv avè w. Sèl sa w ka bay tèt ou, ou pa dwe pòv sa. Donk li pa pwononse l sou ou, li pwononse l an jeneral, men ou pa dwe chwazi pou w pòv sa. Donk chwa pou w pòv la avèk pou w pa pòv la, li an ti jan nan men w apati de opòtinite ki bò kote w pou w chwazi li. Gen anpil asireman avèg ki te nan wout Jezi. Men ou pa t sezi opòtinite Batime te sezi a. Donk, li revyen a ou menm pou chwazi opòtinite, pou pa kite opòtinite pase. Donk, Patreon Pay la se youn nan opòtinite yo. Donk, nou panse ke w ka pran chans ou nan sans sa. Men asireman, nou vle di w, nou pa di w ke nou se mèt li oubyen nou se anplwaye li. Donk, nou envesti lajan nou. Donk, nou envesti a own risk surtout nan sans sa. Nou vle ba w disclaimer sa klè nan sans sa. Alò, e sa ke mèt la vle di w, bon, cher mèt, quand vous parlez de risque, Sa vle di ke on apprend souvent que qui ne risque rien n'a rien. La vie c'est une question de risque. Donk si w pa ka riske ou pap janm rive anyen nan lavi. Donk tout bagay nan lavi se chans ou pran epi pou l avanse. Yon moun ki pè fonse, yon moun ki pè rantre, donk il faut lutter pour vivre, c'est ce qu'a dit Victor Hugo. Ceux qui vivent ce sont ceux qui luttent. Si vous ne voulez pas lutter, sa vle di ke ou pap viv. De même que la lutte c'est une question de risque. Donk, tout peut arriver. Donk, nou konprann sa. An nou ale mentnan. Ok. Nòmalman, pou sa, donk, nan Patreon Pay, ou gen enterè sa, donk, anba yon mentor, yon moun ki konn biznis lan, yon moun ki fè eksperyans, kòman pou depoze kòb, kòman retire kòb, kòman back office la fonksyone. Nòmalman, ou bezwen link lan. Ou pa senpleman ale sou website patreonpay.com nan, men Pastè Reno gen link pa li a, ki se patreonpay.com/register/pasteur Renaud. Donk se sou link sa ou dwe ale pou sa non. Anba, gen sou tèt live la, gen sou tèt live la tout sa. W ap dirèkteman anba Pastè Renaud. Ok, l ap wè lò sa non, l ap wè telefòn ou, l ap wè email ou, e posibleman li kapab kontakte w pou ou kapab fè swivi avè w. Donk lòske ou sign up nan Patreon Pay, w ap antre non ou, w ap chwazi yon username, w ap chwazi password ou, kèlkeswa peyi ke w ye, paske Patreon Pay nan 192 peyi. Enben, youn nan fason pou anpil biznis nan entènèt la kapab gen aksè pou yo kapab jwenn moun nan nenpòt peyi, enben, yo ou bezwen sa yo rele yon Bitcoin wallet. Ok? Anpil nan nou gen dwa pa konn sa ki rele Bitcoin nan. Bitcoin nan se yon, se yon. Bitcoin wallet, sa vle di ke nou bezwen yon valiz Bitcoin. Bon, e pa yon valiz Bitcoin. Nou bezwen yon bous. Pou medam yo, pou medam yo, yo bezwen yon valiz Bitcoin. Ok. Epi pou mesye yo bezwen yon bous Bitcoin. Oubyen an un mot, nou ta kapab mete l konsa, daprè sa m konprann li, nou chak bezwen yon bank account Bitcoin. Ok. Yon kanè Bitcoin. Bitcoin nan, se yon digital currency ke l ye, se yon digital currency ke l ye. Se yon fason pou kapab transfere lajan de moun a moun, de moun a yon konpayi atravè entènèt la. Donk, konpayi ki ofri posiblite pou kapab gen Bitcoin wallet yo, yo anpil. E chak peyi diferan. Donk, depandaman de kote w ap viv la, ou ka al chèche pou best Bitcoin wallet pou kote w ap viv la. Si w Brezil, si w Chili, si w Sendomeng, si w Ayiti. So, sa vle di ke, mèt la, ann pale tèlman rapid. So, sa vle di ke nenpòt peyi kote moun nan ye, li ka toujou ouvri yon account Bitcoin. Non, worldwide. Bitcoin nan worldwide. Bitcoin nan tout kote ou ka ouvri yon Bitcoin wallet. Men, eskize, mèt la, avan tou, avan d'aller beaucoup plus loin, e m aprann tou, nan Bitcoin nan pèsonèlman, li gen pwòp avantaj li. Est-ce que dans une minute, dans une minute, et c'est la question, dans une minute, èske ou kapab enimere pou mwen, oubyen elaji pou mwen un petit peu, donk ki avantaj ki genyen lè yon moun gen yon Bitcoin? Ok, Bitcoin nan se yon digital currency ke yo pretann ke yon japonè, ke yo pa konn non li, se yon pseudo misye te bay, donk pou ke li te kreye apati de yon blockchain, pou ke moun kapab fè tranzaksyon sou entènèt san ke yo pa pase pa yon santral bank oubyen yon gouvèneman kontwol. Donk pa gen yon biwo ki jere sa, ki gen yon pouvwa anpriz sou Bitcoin nan. Donk se sa k fè sa vin pèmèt ke l fasilite tout moun kapab antre ladan l e fè tranzaksyon. Donk li te parèt an 2009 e lè l te parèt an 2009 la, li t ap vann tèlman cheap ou pa t ap vle achte l. Paske gen moun a 10 dola yo te gen posiblite achte 10 000 Bitcoin. Donk pou 10 dola sèlman ou te gen posiblite achte 10 000 Bitcoin. Jodi a aprè 11 an, donk Bitcoin vo 36 000 dola la kounye a si w tcheke nan entènèt la kounye a nan moman n ap fè videyo a, se yon grenn Bitcoin ki vo 36 500 dola. Donk aktyèlman la, yon grenn Bitcoin vo 36 500 dola. Men mèt la, e a une très grande question. Alò kesyon ale kesyon vini. Donk yon moun L ap difisil pou yon moun la posede yon grenn bitcoin aktyèlman paske l vo 36 000 dola. Ou pa konn moun k ap tande yo konbyen yo gen nan men yo. M pa konn moun k ap tande yo. Men admettons, admettons ke m konnen sa, l ap difisil un peu pou ke moun k ap tande nou la yo achte, m pa, alò majorite ladan yo. Poze kesyon, e si yon moun pa gen 36 500 dola? E si yon moun pa gen 36 500 dola pou l achte yon bitcoin, Kòman l kapab fè? Èske l oblije gen 36 500 dola pou l achte yon bitcoin? Oubyen l ka toujou achte bitcoin pa fraksyon? Pa aksyon. Ok. Bitcoin ou ka achte l pa fraksyon. Se yon grenn bitcoin ki vo 36 500 dola. Men bitcoin ou ka achte pou 5 dola, ou ka achte pou 10 dola, ou ka achte pou 20 dola, ou ka achte pou 50 dola, ou ka achte pou 100 dola, ou ka achte pou valè ke w vle. Sèlman ou p ap posede yon bitcoin, piga lè w achte pou 200 dola epi w di moun, a, m gon yon bitcoin. Non, ou pa gon bitcoin, ou gon fraksyon de bitcoin. Ou gon fraksyon de bitcoin. Sa vle di ou gon pòsyon nan bitcoin. Donk ou pa oblije gen yon bitcoin d'un coup, ou ka achte l ti kal pa ti kal jiskaske l rive yon bitcoin. Youn nan wallet ki pli popilè yo sitou Ozetazini se Coinbase. Se wallet sa ou ka ale sou coinbase.com ou kreye yon account. Li pran moun nan plizyè peyi. Coinbase.com, pa bliye non, make sa byen, coinbase.com, ou ka ale sou coinbase.com epi ou kreye yon account. Oubyen tou, tande byen, pandan m ap pale avèk ou la, vous pouvez tout simplement me contacter, eh bien, j'ai un groupe sur le WhatsApp qui s'appelle Chrétien à succès, epi voye link ban mwen. Si vous connaissez bien mon numéro de téléphone, le 347 le 968 44 16, envoie-moi un petit texto epi m ap voye link Coinbase lan ba ou, ou ka ouvri account Coinbase lan, e alò m panse sa. Ok. Donk gen Coinbase.com, gen Huobi.com, gen Instacoin.com, gen Crypto.com. E pou moun ki Ozetazini ki gen Cash App yo, ou ka itilize Cash App. Donk w ap ka itilize Cash App Bitcoin nan. Nan Cash App la ou ka fè l tou. Nan Cash App la ou ka fè l tou. Waw, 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 waw. Ou ale nan Bitcoin nan Cash App la, sèlman gen yon pwosesis de verifikasyon, tout wallet yo ap mande w li. Fò w make sure gen yon ID ki pa ekspire. So, sa vle di ke mèt la, pandan m gen Cash App la la, sa vle di ke avèk Cash App mwen an, si je prends ce Cash App que je possède ici, donk m kapab achte Bitcoin nan avè l. Egzakteman. Trè senp. Waw, waw. Cash App la gentan konekte avèk bank account ou. Wè li? Senpleman, Cash App la byen konekte. Anpil moun gen Cash App, men yo pa genyen verifikasyon Bitcoin nan. Ou prale nan dènye, nan premye ti bouton ou jwenn nan la. Kote ou jwenn kòb la la. Epi w ap wè kote k make Bitcoin nan, ou klike sou Bitcoin nan la. Epi w ap wè yo di w Enable Bitcoin. Lè w klike sou Enable Bitcoin nan, w ap swiv pwosès yo. Donk, y ap mande w pou w fè foto devan ID ou. Donk, w ap fè foto back la. Epi w ap fè foto ou menm, self foto ou. Donk, aprè nan demen, si Dye vle, nan espas 24 èdtan, w ap gen posiblite achte Bitcoin avèk Cash App. So, sa vle di se lè w gen Bitcoin nan, w ap kapab rantre nan Patreon Pay la. Donk, pou w antre nan Patreon Pay, menm jan avèk dè milye, dè milyon e de biznis sou entènèt la, ou bezwen yon wallet. Wallet la, l ap toujou itil ou, menm lè e pa t pou Patreon Pay, w ap toujou bezwen yon Bitcoin wallet. E nan jou k ap vini yo, nan ane k ap vini yo la, donk yon moun, menm jan w wè yon moun pa konn entènèt, pa konn konpitè a, se yon moun ki yon ti jan, yo gade yon ti jan dèyè nan sosyete a, enben yon moun ki pa konn tranzaksyon Bitcoin, enben se konsa y ap konsidere w kounye a nan monn nan. W ap yon ti jan, y ap konsidere w lwen, lwen, lwen. Y ap konsidere w lwen. Lwen, lwen, lwen. Donk depi jodi a, nou enfòme ou, donk al fè rechèch, tape sa k Bitcoin nan, li nan YouTube, fòme tèt ou, paske ou pral bezwen pi devan, donk ou itilize Bitcoin nan, vle pa vle. Ou pral bezwen pi devan pou itilize Bitcoin nan. Sa vle di enfòmasyon ke w ban nou, si toutfwa moun yo bezwen ale nan Patreon Pay la, ki ekstrèmman enpòtan, à ne pas oublier, mesdames et messieurs, à ne pas oublier, mes frères et sœurs, amis dans le Seigneur. Donk si nou bezwen rantre nan Patreon Pay la, la première chose à faire, La première chose à faire, le premier devoir, votre premier devoir, votre obligation première, c'est d'abord pou kapab ouvri yon account Bitcoin. Ou kapab fè l nan Coinbase.com, ou kapab fè l nan Upload.com, ou kapab fè l nan Instacoin.com, ou kapab fè l nan Crypto.com, e ou kapab fè l nan Cash App. Ou kapab fè l nan Cash App pou kapab rantre nan Coinbase e nan Patreon Pay la. Patreon Pay la, pa bliye, meyè mwayen pou antre ladan l, meyè nivo pou antre ladan l, se a 2000 dola. Lè w antre ladan l a 2000 dola, kòm pwofesè a sot di nou, w ap gen 30 dola pa jou. Vous imaginez, donk ou gen 2000 dola, si ou mete l labank, kòm le professeur, donk, il avait fait cette déclaration, et j'en suis sûr et certain, donk, ke deklarasyon an se yon deklarasyon ki sur, se yon deklarasyon ki sètèn e veritab, sètadi ke lè w gen 2000 dola, ou mete l labank, yo ba ou sèlman 1 pousan. 1 pousan, sa vle di ke mwens ke 1 pousan. Bon, dizon pa egzanp 1 pousan. Dizon 1 pousan. 1 pousan. Lan. Lan. Nan 2000 dola, sètadi ke chak 1 an yo ba w 20 dola. Donk, il fallait ke ou menm ou viv 100 tan pou kòb ou a kapab double. Vous, gade, pensez-vous, imaginez, donk ou mete 2000 dola nan yon konpayi, lajan pa nan men nou l ap vini non. Lajan pa nan men Mèt Beauvil l ap vini. Nan men konpayi. C'est une compagnie, donk, qui va vous aider à grandir, à faire grandir votre économie, qui va vous aider exactement à élargir votre espace de vie, ok, qui va vous aider donc à vous éclairer tout ça, eh bien, briller sur le plan économique, eh bien, k ap ba w 150 dola pa semèn, pa semèn, epi dan 3 mwa ou tire kòb ou a, epi konpayi an kontinye 10 mwa ap peye w, sètadi ke vous aurez 7 mwa davantaj, epi w ap touche, w ap touche. Sa c'est énorme, sa c'est vraiment, et ça c'est extrêmement bien. Donk m panse ke le temps pour vous c'est d'aller et puis faire tout ce que vous avez à faire. Donk kontinye. Men, nan sans sa a, nou vle di pou moun ki ta renmen poze kesyon, Zelle pa menm avèk Cash App. Nou konnen Zelle voye lajan tou, men Zelle pa menm avèk Cash App, e PayPal pa menm avèk Cash App. Nou vle di w ke, si w gen Cash App deja oubyen si w gen nenpòt lòt Bitcoin ot ke sa ke n site yo tou, ou gen dwa toujou itilize lòt Bitcoin sa yo. Donk, sa di ke l pa oblije se sa nou wallet nou site la yo, se yo dwe itilize nan sans sa. Absoliman. Donk, sa k pi fasil pou ou a, souvan peyi ke zòn ke w ye a, enben asireman menm ann Ayiti gen wallet ki pou Ayisyen, donk anpil wallet ann Ayiti, donk ou ka itilize yo tou nan sans sa. Donk nou panse ke opòtinite a se li bèl, donk pandan ke l ap pase a ou ka sezi li, pi bonè se granm maten, envesti pou kapab miltipliye lajan an, e lè w rantre kòb ou, donk ou ka toujou envesti nan dot aktivite ke w renmen. Imajine w, m sitou konnen, m konnen gen moun ki Ayiti, ke y ap viv de etranje. Donk si w gen yon bagay konsa k ap ba w kòb san ke w pa bezwen fè anyen, nou konnen gen anpil moun Ayiti ki gen kòb pou envesti. Sètadi ke moun Ayiti ka rantre nan Patreon Pay la. Men moun Ayiti, nou gen yon konferans ke nou fè avèk anpil Ayisyen, donk, e, donk, chak vandredi, chak madi, chak dimanch, donk anpil nèg Ayiti ladan. So, sa vle di ke moun Ayiti ka rantre nan Patreon Pay, moun Sendomeng ka rantre, èske moun Lafrans ka rantre tou? Bon, Ayiti antre mezanmi, w ap mande si moun Lafrans ka antre. Moun Lafrans ka antre. Ayiti dènye, depi yo pran Ayiti pa mande ki peyi ankò. Èske moun Chili ka rantre? Ah, mande depi yo pran Ayiti. Et qu'en est-il de Brésil? Mezanmi, yo pran tout. Souvan yo pran, yo di yo pran tout peyi, epi yo di sof Ayiti. Pwofesè, qu'en est-il de la République dominicaine? Ankò davantaj. La République dominicaine. Donk, Sendomeng, donk se yon peyi dopòtinite prèske nan menm tay. Pi fò peyi, biznis ki pran Etazini yo, yo pran moun Sendomeng tou. Donk pa konsekan, donk Sendomeng ladan l. Donk kèlkeswa kote w ye, ou ka sezi opòtinite a. M gentan mete ti neve mwen ki o Brezil, m gentan gen ti frè mwen ki Ayiti ki gentan ladan li, donk gen plizyè moun ki ladan li. Donk si w bezwen èd, kontakte pastè Reno, donk l ap ba w plis ide, plis limyè nan sans sa. Le 347 968 44 16, epi gen link la anba ki se Patreon Pay/PastèReno.com, ale tcheke nan Patreon Pay la, tande byen sa m ap di w. Vous savez très bien, je suis extrêmement conscient de votre situation. M konprann, men m ap di w yon bagay. E pa gen okazyon pa rate dans la vie. Il y a certaines occasions. Depi w wè l prezante devan w, il faut apprendre à foncer. Ou wè opòtinite sa ki rele Patreon Pay la? M ba w garanti. Je vous donne la garantie. Donk, eseye l, ou p ap regrèt. Dakò? E ou wè Bitcoin nan tou? Nous aurons à, n ap fè yon live pou Bitcoin nan. Paske mwen menm, pwofesè, sa ki plis enterese m, se lè m ap gade, paske dènyèman, m pran nan yon sitiyasyon. Se te kwa? Te gen yon moun ki te mouri dan la zòn menm. Epi mari l vin kote m, vous connaissez bien cette histoire. Vous connaissez bien cette histoire. Mari l vin kote m, mande m pou m fè GoFundMe. GoFundMe pou li, pou l antere. E mwen te fè l kòm yon sèvitè. Mwen te fè l kòm yon homme de Dieu. E sa vin tounen yon pwoblèm pou mwen. E si ke madanm nan te gen posiblite pou l te antere tèt li, m pa ta pral oblije fè GoFundMe pou l antere. Jodi a m ap di w yon bagay, li enpòtan pandan w ap sèvi Bondye, men pou kite sa k rele yon legacy. Le terme legacy, c'est-à-dire lè w ale, kisa w ap kite dèyè? Yo sonje non w. Kisa w pral fè pou yo sonje non w? Mezanmi tande byen sa m ap di nou. Anpil predikatè, anpil pastè, yo preche nou levanjil. Men anpil de fwa, kòmsi, se kòmsi m ta di yo, preche nou levanjil pou montre nou kòman pou n fè siksè, pou n avanse, se kòmsi sa pa egziste ditou nan Bib la. E poutan, lwen de la. Ou konprann? Lwen de la. Jodi a gen anpil moun ki legliz ki ap soufri. Lidè nou yo pa ouvri zye nou. Men moi je viens sur le Facebook. Je viens aussi sur le YouTube pour vous aider. Pour vous aider. Et dans 10 ans encore, dans 15 ans, dans 20 ans encore, vous aurez certainement à me remercier pour ce travail. Petèt jodi a, ou gen dwa pa konprann li tèlman. Men m konnen travay m ap fè a e kisa l ap pote lakay ou. Ou wè si w kapab envesti nan Bitcoin, je vous encourage. Je vous encourage très certainement. Si vous avez 2, 3 mil dollars, si vous avez 4, 5 mil dollars, si vous avez 10 000 dollars, si vous avez 15 000 dollars, se pa ban mwen w ap pote l non. Men je vous enseigne, je vous encourage. Al fè sa. Chèche yon moun ou konnen nan domèn envestisman, fè l ede w envesti. Demen si Dye ve, lè w vin kòmanse pa kapab ankò, lè granmoun nan rantre sou ou, ou p ap bezwen GoFundMe. Ou p ap bezwen moun pou ap mande si w mouri, yo mete w nan glas, w ap fè 15 jou pa ka antere. Écoutez bien, vous savez, je vous aime et je suis là pour vous aider. Je suis toujours à la recherche de quelque chose. Ban m di w byen, bagay ki ka ede w. Ok, pran konsèy mwen yo. Ale tcheke, ale sou Patreon Pay la. Ouvè account Bitcoin ou. Menm ban ouvè account Bitcoin nan, epi w ap kòmanse wè ki avantaj ou kapab jwenn. Ok, le dernier mot, Mèt Ovil. Ebyen, se te yon reyèl plezi pou nou te ka pote live sa pou ou, pou te kapab ankouraje w. Gen anpil opòtinite sou entènèt la, donk gen nou ladan, gen anpil ladan nou ladan yo, men Patreon Pay la aktyèlman la nou ap fè eksperyans avè li, nou reyalize ke l bon, ke ou gen posiblite pou fè kòb ladan l, ebyen nou ankouraje w grandman, donk pran chans ou envesti, pa bliye envesti mezi ke w ka pèdi, pa bliye envesti mezi ke w ka tolere, paske si w pa envesti, donk anpil moun ta renmen fè kòb, anpil moun yo ta vle kite djòb yo, men ou pa gen kòb pou w achte yon building, ou pa gen kòb pou w ouvri yon biznis, ou pa gen nole, ou pa gen lòt konesans. Ebyen, stil de passive income sa yo, il est c'est vrai yo riske, men se youn nan opòtinite ki ka pèmèt ou fè kòb enpi pou ou kapab brase nan lòt aktivite ke w bezwen. Nou ankouraje w, sa dòk nan link Pastè Reno a, nou sur sèten ou p ap regrèt. Merci, au revoir, que Dieu vous bénisse, kit ou sou YouTube, kit ou sou Facebook, w ap sot gade live sa, gade, pa sèlman gade, aji, paske La différence qui existe, la distance entre les rêves et sa réalisation ou bien sa concrétisation, cela s'appelle action. À ne pas oublier encore, je le répète pour vous, la distance entre les rêves et sa concrétisation, cela s'appelle action. Il faut poser une action pour avoir une bénédiction. Que Dieu vous bénisse. Au revoir.